Kèt mesye, m pa ni Dadi, ni V4 mesye. Kèt. An m rele Dadi. Gad sa, kot misye ye sa? Shit! M vin la men. M pa gen kontwòl Gwo Joey, m pa gen kontwòl V4 mesye, m pa gen kontwòl ankenn moun e m gentan koupe bab mwen menn. Yo, Gwo Joey! Yo, Dadi, kòman w ye, kòman w ye menn? M pa tande w non papa. Nan gen anfòm, nèg anfòm, e ou menm, sa k regle menm? Kounya m ap panse avè w la, e menn, m ap la, m pa tande ni ou menm ni V4. Kote w ye la? Mesye, m sou plas la la, e menn, e ou menm, kote w ye la menm? Oh, m sou plas la tou, nan ki blòk ou ye sou plas la m ka tcheke w menm? Monchè, m bò Lani Zado a la menm. Bò Lani Zado a, men ok, ret kote w ye a, m ap vin jwenn ou. Ya pa gen pwoblèm, m ap tann ou la. Ya. M ap vin jwenn ou kounya la. Ya pa gen pwoblèm frè. Ok. Oh, oh, oh. M te pre a la menm. M te a la, m te ye la. M ap reflechi a vye vi a, nou konnen. M ap panse ak lage menm, e sou Meksik m ye menm, bay. Gen, m pa wè nou menm, menm, m pa gen kontwòl V4, m pa gen kontwòl anyen. Monchè, e sa m ap di la tou menm. Ou pa wè misye menm menm. M pa gen kontwòl misye non, non, non. Pinga V4 fè nèg yo griyen dan sou nou, non papa. M kwè nan V4, monchè, sa fè m t al avè l, monchè. Tèt dwat, tèt dwat. Tèt chaje. Ou ta swete sa. Ou gentan pran tout afè w. Oh! Bon, kote, ba la m ap tann, frè. Pa menm vye bab mwen m gentan fè la, men nou m pral chèche pen. Fò w konstate, ay, semèn k ap vini la, ale m ale. Ale m ale. M ap al pote anpil, kenn anpil bagay, yo di wout la danje, frè. Yon ti malèt, yon valiz sou do m, manje, dlo. Oh, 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 men V4, papa. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? E gran V4! Sa k ap fèt, sa k ap fèt, Bondye, sa k ap fèt? M kwè nan ou. M konnen nou koze, koze, sa k regle menm? Nan men w li ye. Tèt frèt li ye, bagay konsa li ye men. Sa k pase pou Meksik menm? Bagay yo n p ap regle. E pase m pase di nou la, kòman bagay yo ap dewoule la. Baz, samdi si Dye ve, n ap lage. Sa pale, sa m ap di, sa m ap di. Sa Joey ap gen kè sote, m di V4 pa ka blo, m te kwè nan. M fin pale avè, depi m te fin pale avè nou an, nou pa t bezwen, m te rete kè kalm mesye. Ebyen frè, m kwè nan ou kounya, wi frè. Ranje tout bagay yo papa samdi. Samdi n ap lage baz. Ba tout bagay ranje deja nèt baz. Non, sa, e sou kontwòl tout bagay yo la. Nou pa prese nan bagay la, nou pa fè tèt cho. Pou nèg yo pa griyen dan sou nou. M tèlman sou sa, menm ou fini video a ban mwen yon bo, te di m lendi, bon m pa bezwen, m pa bezwen. Ebyen pa gen pwoblèm, e sa m te pase di nou la wi. Ebyen pa gen pwoblèm. Rete non baz. Ebyen, pa gen pwoblèm, n ap gaye tou. Ya, m gon rès bwas m pral fè la, m pap tou lage. Ebyen mwen m ale. N ap gaye, n ap gaye. Nou fè sa mwen. Ti anvi, sa k gen la? Louko, patnè pa m, sa k gen la? Apa depi lè nou fin blo nèg yo, nou pa ditou papa? M pa wè nèg yo non. Nèg yo al anba. Hey! Mesye, bagay sa pa bon. Nou alèz a nèg yo twòp pou n blo yo. Se pa nou. Se pa nou. Ti nèg yo pa wè anyen pou yo fè. Bon, kot bòs Walter menm? Li vin Ayiti, m pa wè misye. M pa wè bòs Walter. Men misye, misye pa fè sou non. Oh, bòs. Poze. Gran paran. Sa k genyen menm? Sou non nou ye la, papa. Pale avè m non, sa k tonbe? Poze. Planifye bagay yo, bon, ou konnen nou divize deja. Se pa manti non, mesye. Depi lè n fin pale a, mesye, nou pa janm ka jwenn pou nou konn sa n ap fè non. Non. Mwen, sa m panse. Ki tip de biznis nou bezwen fè? On bèl kesyon, mesye. Mwen m gen ide yon restoran. Sa m te panse, mesye, yon garaj, wi. Mesye, mwen ide pa mwen, moun pa konn fè biznis isit chili pou chili, pou fè biznis san machin. San machin. Ide pa mwen, mesye, se achte yon machin an premyèman. Nou met ansanm n achte yon machin an premyèman. Ay bèl ide k ap pataje la, mwen m aksepte, n ap met sou kay. Machin. Men apre machin nan menm, ki biznis n ap fè menm nan ide sa k pataje a la? Monchè, an kòmansman, paske mwen m deja yon biznis an pèsòn, premye sa n ap fè mesye, se yon garaj n ap fè. Nan garaj la, n ap gen tout de bagay ladan l. N ap gen yon kote pou n lave machin. Apre sa, n ap fè yon vulkanizasyon apa. Kote pou n ranje kawotchou machin. Sa bon, wi. Sa w panse? Jiska prezan la, tout se bon ide k ap pataje la. Men, m t ap kwè kòmanse a restoran t ap pi bon, mesye. Sitou gen anpil medam isi la ki p ap travay. Nou t ap ka jwenn yon medam ki pou ede nou. Restoran bon, wi. Yon bèl kesyon li ankò, wi, mesye. Men, e pa sèl garaj la n ap fè non, mesye. N ap fè restoran tou, wi, mesye. Pa bliye, mesye, se pa yon sèl biznis nou pral antre fè, nou pral antre pran. Men kòman n ap fè? N ap kòmanse ak youn, epi ti pa ti pa, n ap monte, n ap monte. Nou fin di l, wi. E li di, papa. Paske, mesye, ide pa mwen, mesye, nèg sa yo pran Meksik la, epi pou nou depase yo, pou nèg sa yo pran nouvèl kòman n ap depase sou yo, avèk pa mwayen de biznis. Kòm se nou menm ki reyini antre nou, nou chak ap okipe yon plas. Non, nou pa ka, chak nèg ap, chak nèg, nou poko ka konn plas nou la, mesye. Se ofiramezi, chak nèg pral okipe plas yo ka fè. Paske sa ka rive mwen okipe yon plas, m pa ka fè. Sa ka rive. Sa depan de nou. Wè, sa depan de nou, vwala. Men èske nou dakò a restoran an n ap kòmanse? Restoran li ye. Bèl ide. Ok, si n ap kòmanse a restoran, nou konnen fòk gen moun ki pou sèvi moun yo, fòk gen moun ki pou touche tout bagay sa yo. Men mesye, pa bliye gen yon pakèt ti medam nan lari a la k pa nan travay. Men mesye, fò n ka kòmanse antre nou, apre sa pou n ka anplwaye moun. Bèl ide. Ebyen, pa gen pwoblèm non, antre nou li ye. Bèl ide, antre nou. Bèl ide, bèl ide. Antre nou, antre nou. Antre nou. Pa gen pwoblèm. Ya, pa gen pwoblèm non. Ya, ya. Mwen, m asepte tout bagay sou kaye deja la, epi n ap kòmanse. Deja, wi frè. Epi n ap pwograme yon lòt reyinyon sou telefòn epi pou n kòmanse. Pa gen pwoblèm non. Se sa l ye, se sa l ye. Kon bagay n ap fè, an, se paske nou pa twò kominike depi lè m te fin pale a. N ap tou fòme yon gwoup WhatsApp pou n ka kominike. Efektivman, non biznis lan. Claro que sí, monchè. Olivier. Olivier, biznis, biznis. Mwen m lage, mesye. Pa gen cho non, men. N ap pale, epi One love. N ap pale. Bagay ap fèt. Dario pa la. Sa w panse n ap fè de biznis la? Monchè, vrèman enpòtan, men n ap kontinye konvèsasyon an, men kisa n ap fè menm? E pou biznis la, nou bezwen sekirite, nou bezwen anpil bagay. Bèl ide, papa. Biznis la pa fèt san sekirite isit non. Premye bagay, n ap bezwen kamera, epi n ap bezwen de nèg pòtre. De nèg, gwo nèg, gwo nèg nou bezwen, pou kanpe, pou lè moun yo pa di yo wè gen sekirite anndan. Bagay serye, mesye. Non, kòm ou gwo nèg, ou Ah, m deja PDG deja, m pa ka fè de Non, fò nou lanse, fò nou fè blag. Ou konnen fò nou fò nou Men an palan de sa, m konn gen de nèg la, gwo nèg ki p ap travay, men nèg yo apèn pèdi travay yo la, m tou gen espwa m sou nèg sa yo. Men nou bat pou kenbe nèg yo. Ah, monchè, m gentan kenbe yo deja, monchè. Bat pou kenbe nèg yo pou nou pa pèdi nèg yo. Wi, men. Ou konprann? Oh, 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 oh. Gen la Gojo, wi, nèg lèd. Mwen menm se jodi a pou n kwaze men sèlman. Gen lè jodi a e jou pou n kwaze men. Alon bagay. A gen mwen kwè w kontan, wi. Oh, ou konnen sa m di a, monchè, gade, gade, pa gen rate. Sa m di li ye. Gen nèg pa, kòman ou ta vle ke m pa kontan? Jan nou mete m sou sa la menm. Oh, oh. Yo, menm moun Ayiti yo, m gentan di la samdi bonè m kite, m kite la. M gentan kontakte vwazen m, m gentan kite travay mwen, ay, m ta ka achte sa la. Men, kote w pral la menm? Bon, m pa gen yon dènye kòb pou mwen la, m pral tcheke la. Men, ann al travay, m ban m kote, m mache tou. Monchè frè, ba yo, nou, fò n lage, wi. Sa m di la, pa gen mèt cho. M vann tout bagay, se nou se le lakay la pou m vann la, wi. Sa m di la, papa, mwen m pa gen anyen, frè. M deja vann tout afè m. Menm moun, bon m di w, menm moun Ayiti yo, m gentan rele, di m ap kite samdi. Ah, bon, wi, gen kèk zanmi m ki di m depi m rive Meksik, y ap vin dèyè m, e Etazini, ki di y ap vin dèyè m. Monchè, ou gen menm bagay avè m. Nèg, gon seri de zanmi. Sa ap mache la, wi, men depi m te gentan gen yon inisyativ, yon bagay, mesye. Bagay la nan ide nou, nou pa ka pèdi l. Ou konn sa l ye deja, monchè, wi, men. Nou pa mòde lage, nou papa. Nou pa gen mòde lage. Pa gen mòde lage. Sa fè m bezwen, m bezwen. Pa gen mòde lage. Pa gen mòde lage. Men nèg yo, wi. Gad Meksiken, mesye. Ann rele nèg yo. Mesye, a gen la. A mesye, kote n ap pase nou konsa? A mesye. Nou ka pa gen menm inisyativ, mesye, men nou toujou se zanmi. Te ye. Yo ki di te ye. Zanmi nou te ye, nou pa ka nan fache, mesye, vini pou nou pale. Konprann? Non, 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 non. Byen, byen, papa. Ou bliye teke byen, a? Ou bliye? Wi. Zanmi nou te ye, zanmi nou te ye. Sa pale nou de chinwa nou ye kounye a. Wi, nou fè biznis. Bann chinwa po nwa. Ou pa wè nou? Ou pa wè? Kowonaviris ap nan mouda yo, e chinwa yo ye kounye a. Kowonaviris gen pwoblèm. Nou poko rive Meksik deja. Nou poko rive deja, mesye. Nou pa mouri nan Meksik li ye. Meksik li ye kounye a. Konbyen kòb nou te prete nou pou mwen? Paske m konnen ou pral mouri pou prete m yon ti kòb nan kòb. Ou pral mouri nan. Konbyen kòb? A, kòb m prale? Sa gen la? Sa gen la? Sa gen la, Ameriken? Sa gen la? Gade mesye, m ap rete nan telefòn. Ou pral mouri. Al mouri. Waww moman verite a pral rive ou ta renmen wè kòman istwa sa pral fini abòne ak chanèl la siw poko fè sa aktive klòch notifikasyon an patajel avèk yon zanmiw like epi kite yon ti kòmantè deja nou diw mèsi pou pasyans ou e pou fidelitew.